Ann Ayiti, bagay yo toujou kontinye pa klè, madam, mesye, malgre lapolis vle fè santi li, malgre jefò otorite yo ki yo menm te fè plizyè jou la, yo pa t fè parèt tèt yo, yo te fèmen zye yo sou sa k t ap pase nan Matisan, madam, mesye, nan Fontamara. Ebyen, malgre tou, sitiyasyon an kontinye konplike. Atak fèt sou plizyè komisarya nan peyi a, genyen anviwon 4 polisye ki pèdi lavi yo e genyen madam mesye yon chèf de komisarya ki pèdi lavi li. Se grav lè w rive nan faz sa a pou ke enstitisyon lapolis lan kontinye ap pèdi moun toujou madam mesye. Direktè lapolis lan fè deklarasyon, Léon Charles, madam mesye, li mande polisye yo pou yo kontinye lite, pou yo kontinye pwoteje tèt yo ak pwoteje popilasyon an. E lòt enfòmasyon genyen yon jèn gason ki t ap transpòte yon valiz bal, madam mesye, pou ale Vilaj de Dye ke lapolis mete lapat sou li. Ebyen, yo mete lamen sou jèn gason sa ki li menm t ap transpòte bal. Nou pral pataje, nou pral pase an revi enfòmasyon sa yo avèk ou. Byenvni nan videyo sa k ap kòmanse. Kòm nou konnen l deja, non pa m se M. Lè Janvier. Kòm alakoutime, se toujou menm plezi a nou genyen pou n antre lakay ou. Byenvni. Bonjou, bonswa tout moun. Byenvni nan videyo sa k ap kòmanse. Nou kontan rejwenn ou ankò pou yon nouvèl videyo. Mèsi pou fidelite w ak atansyon w. Mèsi paske w ap pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Mèsi paske w ap abòne sou chanèl sa. Mèsi paske w ap kite yon like pou nou. Mèsi tou paske w ap kite yon kòmantè k ap fè kè nou kontan. Byenvni madam, mesye, sitiyasyon an Ayiti toujou konplike, toujou pa klè. Sitiyasyon toujou ap fè moun nan pè chak jou pi plis paske bagay yo toujou mangonmen nan men otorite yo nan tèt peyi a. Lapolis vle fè santi li, lapolis ki ankò ap viktim, madam, mesye, nan kad reprezay bandi yo ap fè e bandi yo, yo deside atake komisarya. Donk sa, sitiyasyon an li vin pi konplike lè ke bandi yo deside fè aksyon sa a, donk pou yo mete plis pè lakay polisye yo ki deja ap sèvi yon enstitisyon nou konnen ki pa gen gwo mwayen, ki yo menm ap travay avèk mwayen di bò. Anpil fwa se bòn volonte polisye yo ki fè yo nan lari, anpil fwa se bòn volonte polisye yo ki fè yo ap sèvi enstitisyon sa a toujou. Se paske yo gen amou pou metye a ki fè ke yo nan enstitisyon sa a toujou. Men lè n rive nan faz sa a kote bandi ap fè atak sou komisarya ki genyen polisye k ap sèvi peyi a, donk bagay la li vin pi tris. Nou tande deklarasyon premye minis lan, nou tande deklarasyon Léon Charles, madam, mesye, èske nou prèt pou ke nou resevwa yon misyon OEA ap voye ba nou? Èske nou prè pou ke peyi a genyen yon misyon ki pèmèt lapè retabli nan peyi a toujou? Èske n ap toujou nan yon etènèl misyon ki pou pèmèt peyi a li gen lapè, pou ki pèmèt peyi a li fonksyone nòmalman? Èske n ap toujou bezwen se etranje a ki pou vin fè lakay nou fonksyone nòmalman, pou vin mete lapè lakay nou? Donk bagay lan li vrèman, vrèman tris. Lè w ap tande, madam, mesye, de fanmi de polisye yo menm ki ap plenyen, ki ap soufri doulè sa ke de polisye yo menm yo viktim anba men bandi, olye ke se bandi yo ki jwenn arestasyon, olye ke se bandi yo ke lapolis repouse, donk nou wè se bandi k ap repouse lapolis, k ap fè lapolis rale kò l, ba l pase. Donk bagay la li vrèman. Li vrèman tris pou peyi Dayiti. Donk sa vin montre w ankò yon fwa feblès enstitisyon polisyè a pou ke li kontrekare aksyon bandi yo ki yo menm ap feraye depi plizyè jou nan kapital la, nan zòn metwopolitèn nan, sitou nan rantre sid Pòtoprens, madanm, mesye. Se vre ke nou tande Léon Charles, direktè jeneral lapolis lan, li di ke yo deja genyen patwouy polisyè, yo gen bakòp polis ki yo menm nan zòn Maryani, ki yo menm ap pèmèt ke sikilasyon fèt e yo deja dezanklave zòn sa yo kote bandi yo t ap bay plis pwoblèm, pa t gen sikilasyon. Men pou konbyen tan, mesye le direktè, pou konbyen tan? Sa ap fèt pou konbyen tan? Èske se pa yon kalm bandi yo, yo menm, yo bay, yon kalm aparan ki pèmèt ke nou ka fè entèvansyon sa a nan zòn sa a? Èske se pa yon kalm aparan ke bandi yo, yo menm, yo fè ki pèmèt lapolis ka fè entèvansyon sa a? Paske mesye yo, yo pa deside bese lèbra. Nou tande dènye deklarasyon ki fèt, keseswa Ti Lapli, keseswa Izo, ki yo menm yo voye dè voice, madanm, mesye, nou tande ki deklarasyon yo fè. Sa vle di, afwontman an poko fini, afwontman an toujou egziste. M panse ke se akoz de kalm aparan sa a ki fasilite ke lapolis li menm li fè entèvansyon nan nivo sa a. Malerezman, peyi Dayiti tounen yon peyi kote se yon fim kòbòy k ap jwe, kote moun ki la pou sèvi peyi a, moun ki la pou bay lapè ak sekirite nan peyi a, donk pou pwoteje ak sèvi popilasyon an, donk se moun sa yo, yo menm k ap viktim anba men bandi ankò. Lè w tande 4 polisye tonbe, lè w tande 4 polisye pèdi lavi yo, madanm, mesye, nan yon sikonstans konsa, donk sa li vrèman tris pou peyi a, li vrèman depase aprè nou konnen genyen plizyè polisye ki yo menm te pèdi lavi yo nan Vilaj de Dye. Se vrè ke moun pa pale de sa ankò, men ankò yon fwa, madanm, mesye, peyi a gen pwoblèm. Peyi a gen pwoblèm e dirijan yo montre ke jiskaprezan yo pa alawotè de tach yo. Kisa k ap regle lè lapolis arete jèn gason sa a ki li menm t ap transpòte bal nan Vilaj de Dye, selon enfòmasyon yo? Se vre, se yon bòn pis. Se vre ke lapolis ap kesyone jèn gason sa a. Se vre ke gen de enfòmasyon ke jèn gason sa a pral bay. Men a kisa sa pral sèvi ofèt? Ok? Finalite a se kisa l ap ye? Yo arete l, yo mete l an depo, yo mete l an prizon. Men finalite a se kisa l ap ye? Èske yo genyen mwayen pou yo fè jèn gason sa a pale, pou yo fè ke jèn gason sa a li bay sekrè baz nèg sa yo? Èske li ap devwale teknik nèg sa yo? E menm si l ta devwale teknik baz sa yo, èske lapolis ase efikas pou li rive atenn bandi sa yo? Èske n ap rive nan finalite sa a, madanm, mesye? Il ne fait que d'attendre pou nou wè ki kote peyi Dayiti prale. Èske n ap retounen pou yon misyon ankò, misyon pou lapè, oubyen lapolis, lame Dayiti ap fè sa yo dwe fè pou pèmèt peyi a gen lapè? N ap kwaze toutswit nan yon pwochèn videyo. Non pa m se Elmulin Janvier. Kontinye priye pou Ayiti. Tchaw, tchaw.